Kite m pale ak Frantz Elbé. Ban m di w frè, ban m li sa misye ekri a. Misye ekri, misye di ke genyen de moun se destriksyon moun yo konstwi tèt yo. E misye forward on tweet ke m pibliye maten an, oubyen yè m pa sonje, ase m wè gen plizyè moun ki te swiv li, tankou Eno Carisma, Ricardo Fleuridor, etc. Men poukisa misye ekri m nan, Frantz Elbé? M pral montre nou imaj ke m te montre n talè a. Paske m di nou mwen menm se peyi m ap fè, m pa nan zanmitay ak moun, paske se yon peyi k ap kraze. Se imaj sa a, men m fè yon tweet, m kwè se maten an m fè li, wi maten an, dayè m te di randevou 6 è. Gon zanmi te fè yon kòmantè sou sa deja, m pa korije l, m kite l konsa. E m sot fè n tande la, m pral fè n retande l, paske w konn nèg isi yo manke tande. E sa t fè m tou voye, voice m sot pase la, m tou voye l bay Frantz Elbé tou. Ok? Paske mwen menm se peyi m ap fè, m pran angajman pou peyi a. Ou wè Frantz Elbé, misye vini Ozetazini, li mande m rankont, m pa ale. Se pa paske m gen pwoblèm avèk Frantz Elbé. Se paske m konnen al chita avè l, on foto ka pataje epi nèg di nenpòt detay. Kite m kote m ye a, dayè, kite m jan m ye a. M pa gen tan, m pa fwote a moun, m pa chita a moun, m pa gen tan pou sa. Ban m di w on ti bagay. Mwen pataje imaj sa n ap gade sou ekran an epi m di, men sa k Ayiti a. M di, men rezon dekourajman m nan. Men rezon dekourajman m nan. Men l sou ekran an la, lasosyete. Si w potko wè sa, vin regade l. M di, Vitelòm fè lafewone pi wo pase pon charye. Depi avanyè m ap anonse y ap travay sou wout la. E pa manti m fè. Al gade lòt tweet ke m te fè sou sa a, Frantz Elbé. Fè ekip ou al gade tweet ke m te fè, m di ke pandan m ap pale la a, Vitelòm debake ak ekip li, l ap fouye twou sou wout la. Nèg yo fouye yon seri de twou, menm si w lage 2 machin ladan yo, l pa plen l. Yo jwenn tan pou yo fè l. Paske tout zòn sa yo abandone. Mwen te di l e m kanpe dèyè, m di tout sa w ap fè la se pipi dcha. Paske w pa ka di w ap mennen yon operasyon, pandan ke w ap pete bal fè makak, lòt bò w pa menm ka rive sou 3 rigòl, alòske nèg yo ap dòmi leve nan Dumey. Konbyen fwa isi a m di nou ke si n bezwen pran Vitelòm, premye kote pou n boukle se Dumey. E pa avè m pou fache non. Se Vitelòm pou degaje w pou pran. Lè sa m ap bat bravo pou ou. M pa bat bravo pou nèg paske w ap achte figi l. Dayè m di n sa deja yon pakèt bouda chire n ye n pa ka peye moun m travay avè nou. M di n sa deja, m klè sou sa. M s on sitwayen k angaje m, m sakrifye vi m, m pèdi tout sa t genyen an tèm kòmsi ou wè jan nèg ap pran ti plezi. M ap gade James Pierre k ap byen pase a Medjine la, pa vre? Nan Medjine, wi nan Medjine, e pa a Medjine non men nan Medjine. Kidonk nan bal Medjine. M ta renmen al distrè m tou. M ta renmen al gade, m wè James Pierre ap byen pase la, m wè Roland pou kont li l ap chache Johanne, li pa jwenn ou. M ta renmen al distrè m, men m pa sòti. Paske m dakò mennen yon vi izole pou m ka bay peyi a sèvis ak mikwo devan m nan la. Sa di pou pa dakò m atake w, se pran responsabilite w. Paske mwen m pa la de polisye t gen volonte. Poukisa yon operasyon yo dwa ap mennen rapidman. Avan yè Vitelòm trake m di n sa deja misye panike. Nan vwa misye l panike. Poukisa w kanpe operasyon an Frantz Elbe? Di peyi a, tònad ou te anonse a, poukisa l kanpe sou Tòsèl? Di peyi a sa. Frantz Elbe, peyi a ap tande w. Bon m li tweet misye voye pou mwen. M di ke, men sa k Ayiti a. Men rezon dekourajman m nan. Vitelòm fè la ferone, sa n ap gade la. Pi wo pase pon charye. Depi avanyè m anonse y ap travay sou wout la. Yo fouye twou. Yo soude baryè byen alèz. Elbe pwouve l sa l ye Vitelòm tout bon. Randevou 6 è. Ti koze ak TT. Bagay yo anpil. M klè sou sa. Pou w ka pwouve m lekontrè, pou m vin di w Frantz Elbe monchè, w ap fè bon bagay, Pwouve m sa, demanti Vitelòm avèk sa w pral tande la a. Frantz Elbé, e m di nou isi mwen menm, se ti kout men ap bay peyi a. M pa rete ak pèsòn moun. E n ap fè demagoji, n panse ke TT pral bat bravo pou nou. Non, jwenn lòt nèg nan medya k ap voye flè pou nou, pou fich gaz. E pa TT. M di n sa mwen menm, nou pa gon pyès nan fif nou. Vwa ke n ta deside peye TT pou pale byen pou nou. Ou pa a nan nou sòti ba semèn dènyè m demanti nou. Depi lè sa m konnen n pa byen avè m. Lè n vini o tònad nou tiye 7 bandi m di n se manti n bay mantò pat gen bagay konsa. Se sa mwen menm se verite m ap bay pèp la m pa ka bay manti pou nou. E pa ap ekri m di o m pap detwi pèsòn w ap detwi tèt ou. Paske Vitelòm di ke la sa alye l ou ye ou konn pale avè l. Se Vitelòm ki di l. Kounye a pou w ka demanti Vitelòm pwouve ke Ou atake misye a fon. Polisye yo gen volonte se mwayen yo pa genyen. Mande mwayen kòm DG polis la. J'ai parlé aux policiers. Tout bon polisye se zanmi m yo ye, m di w sa deja. Tout bon polisye se zanmi TT. Si w wè yon polisye ap pale de mal, li pa fin bon moun, al mennen ankèt sou li. Pa gen ankenn bon polisye ki pa zanmi TT. Paske m ap fè yon travay pou la repiblik. E si w pa engra, al kwadèboukè, gen anpil bon kou nèg yo fè, mande yo gras ak ki travay kiyès. Apa avan, bon, apa m di w gon nonm la, Daniel, k ap taye manda Ans Deno, misye manke asasine yon polisye, menm konnen w pa konnen, menm non nèg la w pa konnen. Sa di w pa menm konn sa m ap pale a. Ou gon lapolis menm kontwòl li w pa genyen. Kounye yon chèf gang k ap deside, misye sòti voice li di moun yo pa ouvri. Lè l wè se sou rans nou ye, li fon lòt voice soti pou l di moun yo, bon tout bagay trankil kounye a, retounen. Kidonk se Vitelòm k ap kòmande. Se Vitelòm ki chèf polis la. M pa pale paske w ap voye monte non, se paske sa n pwouve. Vitelòm soti voice li di moun yo, tout moun, tout magazen fèmen. Epi tout kote fèmen vre, paske jeneral Vitelòm pale. Lè misye wè se sou betize n ye, se makak n ap fè, li sòti yon voice li di moun yo, tout moun pran lari. Epi w wè tout moun vle pran lari. Kisa pou m konprann la? Tande Vitelòm ankò. Vitelòm di sa, di sa pou peyi an, tout moun konnen ke ou se nèg a zam e ou te kanpe ansanm avèk lanmò 100 jou, ou di w se nèg a zam ou pa janm jwe, tout moun konnen ke ou gen zam ou avè w. Vitelòm Inosan. E ou ka petèt jan peyi an, jan nasyon an, jan kè ap fann ou nan medya, nan medya tradisyonèl nan peyi Dayiti a, si l pa sa, di l pa sa. Vitelòm gen dwa pa fè 100 kidnaping. Vitelòm gen dwa pa ka pa fè 200 kidnaping. Si gon gwoup polisye k ap fè kidnaping, di men tèl kidnaping ki te fèt, se yo ki te fè l. Ou menm Vitelòm, èske w pa fè kidnaping? Bertho, se youn nan rezon ki fè m di w, moun ki pè pa ka kanpe sou moun. Evidaman. Kèlkeswa yon nèg k ap fè yon zak ki pa ka asime l, se paske l pa kwè nan tèt li. Trè byen. Ok? Trè byen. E mwen te di l, avan ke m te pale avèk lanmò, m pale a zo, m pale a lapli, nou te gon lyen e m di l ke n te gon chita pou n te kreye yon, se ce qu'on appelle yon forum de fantôme. Lè sa n te chita avèk des hauts gradés. Site. Vrèman mieux placés au niveau du gouvernement actuel. Site non. Mwen te di l yè nan pwen de près la. Trè byen. Tout nèg ki fè pati de gouvèneman sa aktyèl sa la, tout nèg sa yo fè pati de ekip ki te fè san koule, ki te fè mò pou yo te ka patisipe nan gouvènman sa la. Peyi an, dyaspora ayisyèn nan k ap soufri, ki konnen ke nan ki nivo y ap detwi jèn gason nan peyi a, ki konn nan ki nivo ke yon pakèt nèg nan gang nan peyi a, epi se nèg a sapat lan, se pitit sòyèt lan, y ap, kòmsi y ap bay pote tout chay yo, aprè tout planifikasyon fin fèt ansanm avè l. Bay peyi a 5 grenn non Vitelòm, fè sa pou nasyon an, fè sa pou la repiblik, fè sa pou tèt ou, fè sa pou pitit ou, fè sa pou fanmi w. Bay peyi a 5 grenn non. Nou chita avèk ex senatè Nenel Cassy. Nenel Cassy. Nou chita a Mèt Michel. André Michel. Nou chita avèk direktè aktyèl la, se fè pati de manm. Kiyès e, w ap pale direktè aktyèl ki pati? Direktè de la polis. Sa vle di Frantz Elbé. Fè pati de lekip. Sa vle di Frantz Elbé. Frantz Elbé. Ok, sa fè 3. Fè pati de lekip. Ok. Nou chita avèk le premye minis avan ke l te kote l ye a. E koute byen, sa vle di ou pa sa, Ariel Henry w ap pale la? Tout moun nèt sa yo chita ansanm avè nou, Ariel Henry kiyès ki akouche l? Se lanmò Jovenel ki akouche Ariel. Ok, reprann non sa pou nasyon an k ap tande w paske Vitelhomme, w ap pale laverite. Notre premier ministre, notre premier ministre, notre représentant, le chef du CSPN. Ariel Henry. E nou chita avèk le ministre de la planification. Sa vle di Ricard Pierre. Ricard Pierre. Trè byen. E nou fè divès rankont o nivo Dèlma 75. Nan ki baz? Nan ki lokal? Kay un ex depite. De ki depite? Depite Senril. Senril, depite ki. Nou chita kay depite Senril, nou chita kay Gary. Pa gen pwoblèm non. E pa mwen, e pa mwen papa. Donk m pap detwi w. Vitelòm pale, misye pwouve ke l son pwisan. Si ke w pa ka koresponn ak misye, tout sa l di yo se verite. E prèv ke w se alye Vitelòm. M pale ak konsyans mwen, m pa pale pou m fè moun plezi. E pa mwen non, e Vitelòm ki site non w ke lè li chita avè w, ou se, ou fè pati de lekip. Kounye a demanti misye. Eben, kòm misye di l pa bandi, se yon antreprenè l ye, eben, pran avoka w kounye a, ou konprann, rele avoka yo la, yo p ap fè anyen, rele misye la, ou konprann, some li pou difamasyon, Frantz Elbé. Ah, Vitelòm, papa Vitelòm di, bon, gade pou wè. DCPJ arete papa Vitelòm, nou fè tolalito avè l, apre sa n libere l. Papa Vitelòm di w misye se sitwayen l ye, li peye DGI, etc. L pa gang. Bon nou dakò ak sa. Kounye a sa w pral di m la? Sa n ap gade sou ekran la a, Vitelòm ki fè sa wi. Ou konn sa ou konn kisa w ap gade la lasosyete? Moun ki sitou Facebook. Ou wè imaj sa? Se ti mak komisarya Pènye wi Frantz Elbo bliye sa? Ooh bon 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 m fè rapèl pou mwen gen nèg yo bliye yo bliye vit bon m di w ou wè ann gade sa ah sa se ayè wi bon m fè yon ti rapèl pou Frantz Elbé m ap pale avè l la l ap tande m ou mèt bay ou pa bezwen fèmen radyo a Frantz Elbé ou pa bezwen fèmen radyo a ou pa bezwen fèmen radyo a m ap pa al ekri m la m ap pale avè w menm petèt w ap pran konsyans aswè a lè w ap dòmi si w ka dòmi bon m poze w yon kesyon imaj ki sou ekran se komisarya Pènye a Vitelòm kraze plat e pa bal li vin tire non. Li misye fin pete bal, li met polisye yo deyò epi l vin a materyèl li, l kraze komisarya. Frantz Elbé ou bliye ou pa konn sa non. Ou pa konn sa, sa fè 1. Bon m di w, nèg yo mete yon komisè de polis, komisè Bak nan Kwadèboukèt pa menm fè anpil tan, podyab malere a. Nèg yo debake, nèg Vitelhomme yo debake yo al tiye misye lakay li Latòsèl. Komisè, komisè wi, responsab polis Kwadèboukè wi. Komisè de polis. Vitelhomme ale l touye misye devan lakay li la. Nèg Vitelhomme yo. Sa fè 2. Vitelhomme, misye tèlman pwisan. Nèg yo ale, yo pati dèyè yon enspektè de polis. E jiska prezan machin enspektè a nan men nèg yo. Yo tiye misye tou prè a la, tou prè tapaj la. M bliye non misye. Enspektè de polis. Sa k pi grav la, nan la bò Ediwann nan la, nèg yo asasinen yon polisye USGPN. Yo fin tiye nèg la. Bandi yo ale. Yo kite kò a atè a. Vitelòm rele nèg yo, li di yo retounen vin pran kadav polisye a pou yo al avè l pot ba li. Yo fè sa vre. Ou tande sa Frantz Elbé a, se ou pa, ou konnen ou pa fè nouvèl. Se TT pou raple w sa ou pa fè nouvèl. Bon m di w yon ti bagay. Nèg yo ale, yo pran yon polisye. Kòman misye rele Herby Jean Baptiste si m pa twonpe m. Pandan misye nan yon zòn gagè la sou Pènye, yo pran misye. Jiskaprezan fanmi misye pa jwenn tras misye. Frantz Elbé ou pa konn sa. Ou pa konn sa paske ou pa gen tan. Ou tèlman ap travay ou pa fè nouvèl, ou pa janm konn sa k ap pase nan peyi a, ou pa gen tan podyab. Sa di m p ap detwi w papa. Se sa, se sa k ap fèt nan peyi a ke m ap raple w. Paske ou pa gen tan. Ou pa gen tan. Ou konprann sa m di w, ou tèlman ap travay ou pa gen tan. Ou pa tande radyo. Sa di mwen menm fò m raple w sa k pase. Epi prè ou met nan achiv ou, petèt yon lè, w a fè yon move san, w a aji. W a aji. Tande byen la sosyete. Sa k pi grav la. Vitelòm wi. E Vitelòm. A pa l sou ekran. Bon, bon m di w. Misye fè yon dènye bagay. M te montre n sa deja. Nèg yo al vòlè yon trelè siman. La nan Pènye devan. Pandan nèg yo ap debake yon siman wi. Nèg yo desann yo, yo pran trelè a yo al avè l. Yo pa ka kase koub la la. Gade pou wè. Nèg yo ale yo al chèche lodè yo. Yo vin pèse wout la. Jantiyman wi. Yo vin pran lodè yo, yo ouvri wout lan pou machin nan ka pase. Men la sou ekran, m pa fabrike bagay, bagay yo la. Bagay yo la, m pa ka voye flè pou nèg, alòske men bagay yo devan m la, m pa envante anyen. Sa di, premye chèf gang m wè k alèz konsa nan yon peyi. Kounye a si nèg la di ke ou se zanmi l, li chita avè w n ap bwè gwòg ansanm, kounye a kisa m pral di la pou m di e pa vre? Alòske pa gen anyen misye di l fè l pa fè l. Si misye di l ap bloke Pènye l bloke l. Lè l di l ap debloke l debloke anyen pa rive l. Operasyon te mèt ap fèt depi w wè yo pral atake Vitelòm afon operasyon kanpe. M ta renmen Elbe di peyi an kisa ki koz operasyon sou Tòsèl la kanpe. Bon menm polisye t nan operasyon pa konnen poukisa operasyon an kanpe. Bon si w bya yon polisye t te nan operasyon an mande yo mesye poukisa operasyon Tòsèl la kanpe yo menm yo pa konnen. Se sèl ou menm ki konnen ou DG polis la. Sa di sa e ou m atake wi. E pa ti polisye yo non se ou menm pou m atake. Paske w se papa polisye yo, si w se yon père de famille. Sa di tout sa k pase nan polis lan, si se bèl bagay li ye, se ou y ap bat bravo, y ap di w bon DG a bon bagay. Fò w aksepte pasif yo tou frè. Sa di lè nèg ba, lè gen yon bèl bagay ki fèt y ap di bravo. Se vrè ke nan jou avan yo, sa w te wè, m t ap bat bravo pou ou wi. Paske lè m wè w demare, m panse w t ap fè yon bagay serye. M di a, sanble Elbe vin la l ka fè yon bagay. M t ap bat bravo pou ou nan sans ke tout bagay yo m toujou mete nòt pozitiv. Men lè kounye a m vini, dayè, depi lè m te la, sonje premye emisyon m fè, lè yo fèk vin avè w kòm DG, se dosye Ti Eli nan Kwadèboukè m te rale w, sonje sa? Epi gon zanmi di, a, misye fèk vini, misye gen volonte, etsetera, TT pa ale la, ki bay misye on chans. Epi m kite, paske e peyi m ap fè mwen menm. Epi m kite, m kite w. Men m pa t janm bliye w non apa. Kounye a m ap gade, paske Vitelòm pa ka alèz konsa non peyi. Tande wi, sa fè lòt bagay. Misye fè yon bagay ki pi grav toujou. Misye ale, misye ale nan do, nan do akademi an. Vitelòm wi. Misye ale nan do akademi polis lan. Ou konn sa misye fè? Nan yon zòn ki rele Ti Twoupo. Misye debake kay yon polisye, yon ajan BLTS. Ta sanble ajan sa pa nan, pa nan, pa nan mele ak misye. Misye debake kareman, li pete bal. Lè l fin pete bal, kisa misye fè? Misye ale la l pran materyèl li, li kraze yon bon pati nan kay polisye a epi l met dife ladan l. Nan do akademi polis la wi. Hee! Tande byen, nan do akademi an yon peti twoupo. Kounye a misye pa jwenn polisye an, li kidnape tout moun ki nan kay la, l al avè yo. Ou bliye sa Frantz Elbe? A men w pa ka sonje, ou pa fè nouvèl. Ou pa fè nouvèl monchè, ou okipe, ou okipe avèk Hugues Brun k ap di w bon travay chèf la. Ou konprann Mackenson, Hugues Brun, tout ap di w bon travay. Mwen m p ap di w bon travay. M ap di w bon travay lè w fè sa k bon. E konsa m ye. E sa k fè m granmoun tèt mwen. M pa manje nan men kenn nèg isi. Se yon fason pou yo pa di m o men sa m dwe pale pou yo pou m fè yo plezi. M pa gen tan sa a. M pa gen tanperaman sa a non plis. Si w kwè m manti, demande à Rony Colin. Mon patron. E yo toujou patron, e vye nèg mwen li an, si pa bon mwen men. Se yon verite wi. Yo toujou e vye nèg mwen li ye. Rony Colin. Mande Rony Colin. M toujou respekte tèt mwen. Rony Colin ap pale avè m l ap di m tenten, ou pa konn entèl. M pa konn entèl paske m pa gen tan pou entèl la. Lè m al travay nan radyo a, m fin travay, m ale nan lekòl, m al fè kou kòm fòmatè an prevansyon woutyè. Lè m t ap met prensip sou ti nonm nan avan yè t al frape yon polisye k ap fè makak. M pa gen tan, 100 reta moun nan, m pa gen bagay konsa nan mwen. Sa vle di ke si w fè sa k bon, bravo. W ap voye tenten tou, m denonse w paske m pa manje lajan pou m travay, pou m pale byen pou ou. Pa gen bagay konsa, m pa pòt pawòl ou, m pa konseye, m jis on sitwayen ta swete on lòt Ayiti. Vitelòm pa ka alèz konsa. Misye fin fè tout dega sa a, misye parèt ankò nan bab akademi an la sou wout frè la. Misye egzekite Arrington Rigaud. Yon kadr, yon nèg, yon sèvo anndan polis la, yon sèvo, yon entèlektyèl rar nan pnh la, Arrington Rigaud. Misye se responsab lekòl nasyonal polis la. Se misye t fòme des inspecteurs, des commissaires au niveau de l'académie police lan. Yo egzekite l. Sa pa entèpele n mesye. Vitelòm vin pi chèf. Misye touye moun lè l vle. Sèl grenn nèg Vitelòm te pè anlè a te Alex, chèf gang parèy li. Alex tonbe baw, misye anvayi Bristou, misye anvayi Metivye, li anvayi Doko, li anvayi Gwojan, li anvayi kay Franswa. Avanyè, pat gen operasyon, jiska prezan m pa ba nou detay sou bagay sa Petyonvil la. Nèg yo al su, al ede on pwòch yo ki an difikilte. Kout bal pete, nèg yo tiye plis pase 3 polisye, gen youn ki disparèt jiska prezan. Okin enfòmasyon. Sa pa di w anyen Frantz Elbé? Jiska prezan Dodly Lafon, ti nèg Kavayon, nèg vilaj pran misye, ou janm konn sa l devni? Hein? Steven Louis, la ti nèg ki leve Dèlma 2, nèg krache dife pran l avan yè la, yo egzekite l, yo griye misye, ou janm kesyone sou sa? Frantz Elbé?